E mwen pou di kòmanse. Baton. Jozye chapitre 7, vèsè 10 jiska 26. Izrayèl te pèdi yon bann batay akoz de yon sèten Akan ki t ap plede vòlè nan mitan nou. Se jis lè yo retire Akan sa a nan sen yo, Bondye te ba yo viktwa sou advèsè yo. Kidonk, pou nou genyen batay elektoral sa a nan tout nivo, se depi kounye a pou nou kòmanse pase kèk bon jan mòp nan mitan nou, pa egzanp, 1. Fòk Prezidan Jovenel ta voye ale prese prese kèk swadizan minis ak direktè jeneral ki p ap regle anyen k serye la a, men pito vin anpeche ti rès la rive jwenn mas defavorize a tout bon vre. Tankou, minis enteryè a, pastè Auden Blofè, direktè Amos Zephirin, sa vòlè 3 jou avan chat. Laverite. Fritzner Bernadel, lan OAVCT, ki fin dechèpiye bwat sa a nèt sou konplisite mouche Lherisson nonm van an. Laverite. Chesnel Pierre nan Lona, chat bèl po, ki fin negosye pwogram kredi atè plat la nèt ak bann mennaj li yo. Vòlè Mimi. Idriss Frantz lan CAS, k ap plede vann chèk andikape yo. Pradel Henriquez nan ministè kilti, ki toujou kanpe an kwa fas ak tout pwopozisyon ki gen a wè ak aktivite kiltirèl nan geto yo, pou n site sa yo sèlman. 2. Sekirite sosyal nan tout peyi a e patikilyèman nan tout katye popilè yo. 3. Bon jan ankadreman san diskriminasyon pou militan PHTK yo, pou yo kapab antre danble san fristrasyon nan mobilizasyon ak motivasyon elektoral nan tout peyi a. Se poutèt sa, semèn k ap vini la a menm, Mouvman Kè Woz ann aksyon pral kòmanse ede prezidan pa nou an ak premye minis Jouthe fè netwayaj sa kòmsadwa lan yon kalandriye sitting san kanpe devan tout bwat sousèt sa yo, jiska laviktwa final. Kreyòl pale! Kreyòl konprann! Kreyòl pale! Kreyòl konprann! Kreyòl pale! Kreyòl konprann! An wout pou 2022. Viv Bondye lavi a! Viv yon Ayiti pwospè pou tout pitit li, ak yon pouvwa ki soti nan bon jan eleksyon. Viv laprès Dayiti! Viv mouvman Kè Woz! Bravo!